Li gon figi, yon ti jwèt. Antouka, n ap swiv, n ap swiv, n ap swiv. M son bon moun, ou te gentan di m son bon moun. Sa vle di pa chanje pawòl la, silvouplè. Anyways, an nou kòmanse pou nou mande Panch ki vrè non l e ki bò non atis Panch la soti. E vrè non Panch se Atis Evens. E Atis Evens se vrè non m, Atis se non fanmi, epi Evens se prenon. Panch vin de yon fawouch, de yon patnè ke m te genyen, bon, ki ka gon 3 semèn ki mouri, malerezman. E misye ki te ban m non an. E, wè, so, se te nan yon fawouch, pandan m ap esplike de moun k ap goumen. Li di, a, e pandan patnè a fin bay, fè kalòt la, misye panche tèt li, li ba li, li remèt misye yon kalòt, panch! Nan nèg yo di, oh, valè son k genyen, gen baw, gen biw, gen bif, gen bi. Yo di, yo, poukisa e panch lan? M di, antouka, mesye, m fini sa m ap di a, m fini, so yon panch soti, yon panch soti. Ah, nèg yo kenbe la, y ap fawouche m, panch, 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 epi, Panch lan tou rete, yo tou, yo tou ap fawouche m ansanm avèk li, epi, Atann mwen, ban mwen avanse sa. Ok. Yo tou ap fawouche m ansanm avèk li. Ok. Epi, vwala, men ki bò panch lan, men ki bò panch lan soti. So, m Men, m pa konnen si se paske m konekte l ansanm avèk panch lan ki vin bay atis Panch. Ok, m pa konnen si se paske yo rele w konsa anpil, men li ale avè w. Li ale avè w, epi li trè hors du commun, trè diferan, ou konprann? Donk, Panch. Wi, mèsi. Men m pa konn ki konsa vre. Ou te ka jwenn yon lòt non, yon lòt son pou kalòt la, wi. Bon, apre yon ti tan m reyalize sa. M byen kontan w te reyalize sa anyways. Èske nou ka konnen aktivite w, aktivite Panch andeyò de Panch? Èske w wè kote m ye a? Andeyò de Panch, nou konnen Panch se yon komedyen. Imoris. So, andeyò de sa nou konnen ke m fè, m se yon piblisis. Epi, bon, m se yon antreprenè paske m gen plizyè aktivite ke m ap antreprann. So, menm si m poko mete yo nan je tout moun, men gen plizyè lòt bagay. M ka konsidere tèt mwen kòm antreprenè. Epi, kisa m ta di ankò? M poko ka di plis paske m vle fin konfime m antank moun ki pral ye a avan m di tout fanatik sa paske m pa vle bay ankenn moun manti. E m pa vle di yon moun ke m pa ye tou. Ok, sa trè enpòtan tou paske sinon yo pral pede baw kòmsi bourad, pede fè tèt ou cho, ou pito pran tan w pou w analize tout bagay, se trè enpòtan. E Panch, nou konnen Panch avèk bèg la, pa vre? Panch lan avèk bèg la, pa vre? Donk, èske w panse ou t ap janm Panch? Èske w te janm panse w t ap Panch? Èske w panse w t ap janm fè tout efè sa w fè yo? E tou poukisa se avèk bèg la ou chwazi fè sa w ap fè a? Poukisa se bèg la ou chwazi? Paske se li menm ki fè n konnen w actually. Ok. E bon, a kiyès m te ka kòmanse avan? Èske m te konnen m t ap Panch? M te ka yon lòt moun menm jan avèk Panch. M te ka yon Robert, m te ka yon Junior, m te ka yon, non, mwen pa Junior, paske depi yo rele w Junior, brèf, ok? So, e, eskize, antouka, m voye big up a tout Junior ki nan live lan. E, wè, m konnen ke m t ap yon moun pozitif kanmenm nan lavi, paske m konnen nan lavi gen de tip, gen de bagay ki egziste, ki pi gwo, ki se byen avèk mal. So, kit ou fè byen, w ap mouri. Kit ou fè mal, w ap mouri. Men, m panse ke byen an p ap deranje m, so, m fè byen. Ou konprann? So, m di, m fè tout sa ki pozitif, ki petèt ka itil yon lòt moun, menm si m konnen nou gen pou n pa egziste ankò. Men sa p ap deranje m anyen ke m ap ede fè mal. So, nan sans sa, m vle fè w konprann ke m konnen ke m t ap yon moun ki trè pozitif, epi m t ap ede anpil moun menm jan m ap fè sa jodi a. E èske m konnen m t ap moun sa, jan m te di w la, e wi m konnen m t ap yon gwo moun, menm si se pa yon komedyen, men m t ap yon gwo moun kanmenm paske m se yon moun ki vrèman ale nan liy pozitif la, m vrèman fokis nan travay, epi m gen yon detèminasyon anraje. Èske m sonje tout kesyon yo nèt e ki lòt bagay ke w ka raple m ankò? M te mande w ki enpak li fè sou moun ou ye a. Panch, egzakteman Panch. Mwen menm, atis Evens kreye, atis Panch, enpak atis Panch fè sou atis Evens, se yon bagay ki just anraje. M pa kwè l fè l sou tout moun. Kòmsi, gen anpil moun ki renmen atis Panch, ok, men enpak li fè sou atis Evens, sa se yon bagay anraje. Paske m kreye atis Panch, se kòmsi nan level ke m kòmanse ap mete l, se kòmsi mwen akouche l, m ap pran swen l pou l kòmanse, ou konprann, pou l kòmanse, li poko menm rale epi e kouri l ap kouri. So, nan sans sa, m di kèt, sa se yon bagay ki vrèman anraje e m fyè de atis Panch ni de atis Evens. Trè enpresyonan, trè enpresyonan. M renmen sa. Donk, e, ou sot di nou tou ke ou genyen lòt ti bagay w ap antreprann, lòt, paske ou se yon antreprenè, w ap antreprann lòt bagay, men èske apa de, èske atis Panch gen yon lòt karyè? Kòmsi, paske nou konnen lojikman ou fini lekòl e tou sa, èske ou te, èske ou gen yon karyè kèlkonk? Apa de komedyen. M te al nan inivèsite, e m te kòmanse pran jesyon. Men aprè m te aprann, m te kòmanse pran de kou ki gen rapò avèk marketing e tou. Bon, pandan m ap fè tout aktivite sa yo, pandan peryòd sa yo, m pa t vrèman gon mwayen elve, m pa fini. E m te tousuit jwenn yon travay nan Canal Bleu. E alepòk Steve J. Bryan. So, e la m te kòmanse ap aprann, m te kòmanse ap aprann. Bon, big up Steve J, se youn nan nèg ki sipòte m anpil. E m te kòmanse, epi la tou, m te ap aprann anpil bagay de misye, e pou m te jere yon atis. Paske alepòk, ni nan jesyon atis la, avèk ni DJ, se te mwen menm. DJ, e m te DJ Trouble Boy tou. Sa vle di, nan sans sa, m ap aprann youn, m ap aprann de youn, m ap aprann de lòt tou. E sa vin pèmèt mwen grandi, e ki ede m jodi a tou, ki fè m pa fè twòp erè, e kòm yon atis. So, e, wè, m fè mizik. Se sa m te kòmanse fè avan. Se mizik ke m te kòmanse fè avan. So, aprè mizik, mwen te vin fè, avan, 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 m te kòmanse fè beat, de beat, e DJ, de DJ, e rap, ou konprann, so melanje, m kòmanse ap chante, m fè mizik, tout sa. Ok. So, sa m ka di w, e, m gen plizyè lòt bagay ki nan wout ke m pa ka di nou konsa, pou si yo pa abouti, e a la baz, pou m pa petèt wont devan fanatik yo. Paske m respekte yo anpil, e m pa renmen di yon bagay ke m kòmanse, kòm, m poko vle devwale yon plan pandan li poko fè wout ke l ta sipoze fè, kòmsi pou l tonbe nan men m, epi pou m kòmanse. Konprann? So, se sa. Se trè enpòtan sa, se trè enpòtan. E, ok, ou fè anpil bagay, ou soti nan youn pou tonbe nan lòt, e pi gwo enpak nan vi w, nou ka di se Atis Panch, ok? Se le fè ke ou Atis Panch la. Donk, kijan le fè ke ou Atis Panch afekte vi w totalman? Kòmsi lè m di vi w nan sans familyal, amourez, ou konnen, paske ou se yon atis, anpil moun konnen w, ou konprann, yon standard, donk kòman l afekte vi w? E dèfwa, bon, m vin reyalize ke mwen te, se kòmsi m te leve avèk, bon, ok, m ap mete l nan sans, tankou yon manman ki gon timoun, se kòmsi m te leve ansanm avè l, kòmsi depi piti m genyen l, m leve ansanm avè l avan m akouche l. Sa vle di, m eksplike nan sans, m te toujou ap fè moun ri depi piti. Epi, bon, menm ke pwofesyonèlman m potko nan level sa, men m te santi ke se yon bagay ki te toujou nan mwen. Sa vle di se yon bagay ki te toujou la, men m potko ba l non, m potko wè l. Anpil moun ki te konn ap di m sa lontan, yo, ou se yon komedyen, ou te toujou ap fè moun ri etou. So, yeah, e, M pa vle defwa ale twò lwen nan sa n ap di an pou m pa pèdi kesyon. Ok, ok. M pa konn si m reponn li deja oubyen si w vle reponn mwen. Non. Ou bon, ou la. Ou pa lwen. M ap travay malgre tou. Non, m konprann, m konprann. Donk, se trè byen. Chak sa ou di, ou gen, ou bay repons lan epi ou bay rezon ki fè w reponn konsa, ki trè enpòtan. So, nou ap aprann konnen w plis, n ap aprann konnen kisa ki nan tèt ou. Paske nou wè atis lan, nou pa konnen de seri de bagay. Ou konprann sa m ap di w lan? Donk, m panse ke li bon pou nou aprann familyarize nou avèk atis yo. Ou konprann sa m ap di w lan? Donk, w ap byen pale. Ok, avan w kontinye, m ta renmen ou di yon bagay pou tout moun k ap gade w la. Pou di ke ou son bèl fanm e ou fyè. E sa w vle m di? Ou son bèl fanm nwa e ou fyè. M son bèl fanm nwa e mwen fyè. Ok, n ap kontinye. Wè ou menm? Anyway, donk, nan tout sitiyasyon, nan tout, ke w se yon atis ou pa, moun toujou kòmsi gen yon moman de feblès. Donk, ou menm, lè w santi w vle bay vag, lè w santi w ou pa kapab ankò, ou vle bay vag, donk, kisa ki motive w kenbe? Kisa ki ede w avanse? Yo la nan live la. Yo menm. Pa gen pase yo e pa gen lòt. E m ka leve maten an, e m nan bad mood, epi I'm like, m pa konn kisa m pral, kòman m pral, jounen m pral kòmanse, m gentan santi m pa byen e tou. Epi, yon videyo ke m te lage, oubyen yon foto, m jwenn yon fanatik, oubyen yon fanatik DM mwen, oubyen gen youn ki rele m, Yo Panch, w ap fè yon travay ekstwòdinè pou valè bagay ou fè nan vi m, se mwen pou ta eksplike ou. Gen plizyè mesaj ki rive sou mwen konsa. So, m panse ke si m pa tonbe deja, se yo menm. Se yo menm e m gen, m dwe yo lavi, m dwe yo tout lanmou ki ap rantre anndan m, m dwe yo tout enèji pozitif. Ok. Ok. Donk, nou tande fanatik yo, toujou make sure nou la avèk Panch, nou kòmante paske sa ka rive yon jou, li down, se nou menm ki ede l monte, donk fanatik yo enpòtan, donk rete la avèk Panch mezanmi. Donk, ou la, kòmsi ou Panch pandan yon bon tan, nou konnen w pandan yon bon tan, ou fè anpil bagay, ou fè mizik, bagay sa yo. Men ou konnen gen siksè tou, Pandan m ap di siksè a talè a m sot voye vant mwen nan mo sa, m pa ta renmen refè menm erè la ankò. Gen siksè tou, men gen echèk tou. Pa vre? Donk, m ta renmen konnen kòmsi ki pi gwo baf ou pran nan karyè Panch lan? Pi gwo baf m pran nan karyè m se M pran anpil frap. M pran anpil frap. Sou tout wout mwen, m pran anpil frap. Paske lè m te fèk ap kòmanse, m pa t ka rapidman al m kontakte yon moun ki nan domèn nan. So mwen te pou kont mwen, byen ke Chichi se yon moun ke nou leve ansanm, sa vle di li te gentan nan level pa l, avan mwen t al, avan nou te kòmanse ap travay ansanm, m te vle kòmanse fè afè pa m, konprann? So, pi gwo baf ke m te pran, se sitou moun ki te konn ap pwomèt ou, k ap di w, a, e, m pral fè dis pou ou, m pral fè dat, e, m ap fè, m ap, e, kòmsi moun yo bon, kòmsi y ap pwomèt ou de bagay kòmsi ki vrèman, ki kòmsi p ap janm reyalize. Sa se te youn nan premye bagay, lè m te fèk, fèk, fèk kòmanse. Epi, lòt bagay ki toujou, ki te konn frape m, se sitou moun ki te konn ap swiv mwen avan, se pa, lè sa yo, se potko Instagram non. So, moun ki te konn ap swiv sa m ap fè. Paske, du moment ke ou kòmanse, e ke moun nan wè ke swa pozisyon w ye a, si se pa li, si se pa la l ta vle ye, oubyen l pa renmen w nan pozisyon sa, fòk li lage w non sou. So, m sonje, yo te di mwen, yo te di m pede. Bon, e antre parantèz, pou petèt anpil nan nou ki ap gade live la, si gen timoun, se pa oblije konprann. Ok. E yo te di m sa, e m pa vle fwase ankenn moun ki pede nan live la tou. Ou konprann, se yon chwa li ye e m respekte sa. E mwen menm, m pa panse ke non sa te al avè m, so sa te deranje m otomatikman. E m gen anpil moun, m gen anpil zanmi kòmsi ke m te fè konfyans, nan tèt yo te toujou, yo tou wè sa, sa te ka rive, epi, ou konprann, yo tou ap viv mwen tou, yo tou wè m kòm yon lòt moun. Bon, jodi a, yo pa konn sa yo ta bay pou petèt te ka pwòch mwen. Se pa yon bagay ki gen, se pa yon djòlè non, men li pa gen rapò avèk le fèt ke m atis tou. Men m se yon moun ki trè pozitif. Chak moun nan live la ta oblije, bon, wi, oblije gen yon moun pozitif. Si se pa bò kote w, men yon moun ke w toujou ap pale ki pozitif. So, sou tout wout mwen m pran baf, e m gen dwa pa di tout, men e mwen raple m nan youn nan gwo baf m te pran, se le fèt ke m te vle fè yon bagay, ekonomikman m pa t ka fè l. Paske e m pa t gen kòb pou m te fè anyen. Epi chak moun ki petèt nan, ki close mwen ap fè yon bagay ki diferan. So m pa ka di yo men kòmsi fòk mwen nan plan yo, m pa ka enpoze yo twòp bagay, so m te vin oblije rete moun mwen ye a. E m te fè tout efò m pou m vin moun sa. So lè yon moun di atis Punch, m pa vle w tou, m pa vle w otomatikman wè griyen dan sèlman. M vle w wè anpil travay, m vle w wè pasyans, m vle w wè, m vle w wè, m vle w wè, m vle w wè, m vle w wè fokis. Sa yo vrèman, vrèman, vrèman enpòtan pou w ka nenpòt moun demen. So, menm si m pa rakonte w tout, tout baf yo nèt, men se pou m fè w konnen ke sou tout wout mwen te gen pikan, m pike anpil, e m tonbe sou jenou m, m rale, men omwen men m rive kanmenm paske m te pèdi anpil tan nan wout, men jodi a m ka di m gon bòn nouvèl. Ok. E travay la poko fini, li fenk kòmanse. Ba wi, m ka di sa. Donk, ou bay anpil konsèy la paske gen moun m ap gade ki di ke y ap aprann anpil nan sa w ap di a, donk se trè byen. W ap pale, w ap bay konsèy san w pa menm konnen menm, se trè byen. Non men, m toujou konsa, m toujou konsa, m toujou konsa. Donk nou ka wè ke Panch son moun ki pozitif. So, nou wè sa. E ki konsèy, ou gen 2 konsèy ou pral pote pou mwen la. On konsèy pou mwen menm avèk Marissanne k ap fè show a, epi on konsèy pou fanatik ou yo k ap gade w. Ok, avan m kontinye, m ap salye yon trè bèl moun nan live la ki trè pozitif e ke m renmen anpil anpil ki se Gade, se pa, se, ban m wè ki kòmantè l met la pou m li pou li, pou nou avan. That house on Punch. Ok. Mèsi Balanda. Li rele Balanda Belony, son moun ki trè pozitif ke m renmen anpil. Li trè nice. Bèl moun! Trè cool. Ok. So, anpil love pou ou cheri. I love you so much. Ok. E ki konsèy, ou gen 2 konsèy pou ou, right? Youn pou mwen, youn pou moun, pou fanatik ou yo k ap gade w. Youn pou mwen avèk Marissanne, avèk show a, pou nou, jèn, fè show a. Epi youn pou fanatik ou yo. Ke m tou enkli tou paske m son fan. Ok. M pa vle, m son moun, du moment ke m kòmanse pale, ba yo, m al lwen, m al pran plizyè lòt bagay pou m, menm si yo tout pozitif, men dèfwa m konn pèdi. Ok, donk n ap fè yon rezime. Bon m ale avè w. Non, bon m ale avèk fanatik. Kanmenm. Bon, m enkli tou, m ap tou di nou sa. Menm si w ale avè m, ale a fanatik, m toujou la paske m se fanatik toujou. Nan nenpòt fason m anvan. Sa fè m plezi, sa fè m plezi. Ok. Fanatik mwen yo, premye bagay m ap di nou, nou fè m, nou ede m egziste paske E nou toujou la ansanm avè m, toujou ap di m de bagay kòmsi ki vrèman ekstwòdinè. M renmen nou anpil e nou konn sa. Se sèl bout jwa, se sèl, se boul jwa ki nan kè m e m pap janm, m pap janm sispann fyè de nou paske nou travay pou mwen san nou pa rann nou kont avèk ti kòmantè yo, share yo, like yo, pale de mwen e M swete, premye bagay m ap di nou, m ta renmen Bondye beni nou tout ki la k ap gad live la, ki ap kòmante, ki ap di plizyè lòt bagay. So, nou vrèman, nou pa gen mo, m pa gen mo pou m te ka konpare, pou m te ka di men ki dis, men ki. Kit gason, kit fi, m renmen nou anpil, nou tout ki nan live la. Men gon bagay m ap fè n konnen. M prale lwen. Nou gen de moun, petèt, te ede nou vin moun ke nou ye a. Wi. E premye bagay pou n rapidman kòmsi panse se èt siprèm. Gon Bondye, e li egziste. So, se li k ka fè nou tout ki la. Toujou priye, toujou mande l pou l padone peche nou. E, bon, sorry, si, kòm ou te mande m yon konsèy, but m vle omwen kòmsi ba w omwen yon ti pati ki gen nan kè m avèk konsèy la. So, toujou rete pozitif, kraze brize p ap mennen nou okenn kote ke kraze brize. Fè love ak tout moun, tout jan nou kapab, tout kote nou kapab, tout fason nou kapab, jiskaske nou pa kapab ankò. Toujou bay love, toujou fè byen. Epi lòt bagay ankò, se Sa m ta pral di a, m gen enpresyon m pral di w li kòm konsèy ki ka petèt tou sèvi ka fanatik yo. E lòt bagay ankò, e m ap toujou la pou m fè kè nou kontan e mèsi anpil du fèt ke nou toujou la ansanm avè m. E lòt konsèy ke m ta renmen ban nou, se kwè nan tèt pa nou paske le fèt ke nou pa kwè nan tèt nou, nou vin manke renmen tèt nou, nou fè tèt nou soufri, ki fè n ka fè plizyè lòt moun soufri. Sa se yon bagay ki vrèman enpòtan. Moun ki nan relasyon gen 3 mo pou n pa janm bliye. Se konfyans, kominikasyon, respè. Kiltive 3 mo sa yo epi n ap ban m nouvèl. E yon dènye bagay ke m ap di fanatik yo ankò avan m kòmanse ba ou menm Baby Joe pati pa w la. Toujou chache yon mwayen nan lavi nou e ki petèt ki toujou ka fè nou souri tankou Konn kisa k fè w plezi, konn kisa ki ka fè kè w kontan. Mwen menm m ka fè w souri nan yon videyo, wi m ka fè w souri. Men chache konnen kisa k ka fè kè w kontan. Chache konnen l. Mwen menm sa konn rive ke lè m down, youn nan bagay ki ka fè kè m kontan, m monte online, m achte yon pòfen. M ka achte yon tenis. De bagay sa yo, de bagay ke m renmen anpil. Pòfen avèk tenis. So, mwen konn kisa k fè kè m kontan. So, chache konn sa, paske sa vrèman, vrèman, vrèman enpòtan. Epi, si nou pa gen pè despri, se egziste nou egziste, nou p ap viv. Paske depi w gon moun k ap ba w pwoblèm, li strese w, e depi w nan lari, fòk ou fè yon bagay, fòk gon bagay ou fè pou l pa, pou l pa fache avè w, fòk ou toujou ap dis, fòk ou toujou ap dat, e ke ou, kòmsi gon bagay ki prive w de sa k mete w alèz, poze tèt ou kesyon, di ey, en, l pa ka konsa, fòk ou oke ou menm avèk tèt ou, fòk ou alèz, oke? Sa vle di, mete granmoun sou nou, oke? Fòk nou gen pè despri nou, fòk nou viv byen, fòk nou dòmi byen. Depi ou wè ou gon kòb nan men w, whatever sa w posede a, ou ka sèlman di ke ou posede yo, ou pa ka viv byen ansanm avèk yo, ou pa posede anyen. Antouka, sa e konsèy pou fanatik yo. Konsèy m gen pou ou, Baby Joe ansanm avèk tout moun ki reyalize live la. Mary Saint. E yeah, so m ap fè w konnen. Whatever sa w gen pou fè nan lavi w. Aprann fè l byen. Fè l pou l itil ou, sa vle di ki ka ede w manje, ka fè w fè plizyè lòt bagay. Lè w fin fè l byen, fè l pou ede lòt moun. Aprann fè l byen. E m ap di w sa, youn nan premye bagay yon moun ap wè lè l fèk parèt, waw, se yon bèl fanm. E sa konn rive ke m konn wè ke gen de moun kòmsi ki wè yon moun bèl, men du moment ke moun nan ouvè bouch li, bote a kòmanse diminye. Diminye nan yon level ekstwòdinè. Kòmsi ou, oh, a pa sa m panse, e pa sa, se mo sa ki toujou la. A pa sa m panse, e pa sa, si m te konnen. Lòt bagay ankò, e pran swen tèt nou. Pa cheve non. Pran swen tèt nou. Epi, rete pozitif, kwè nan God la. Sa vle di.